Salut, mwen menm se Wisney Assecas Cherismé, mwen menm se jiris, filozòf, politològ. Mwen menm se yon etidyan nan peyi Larisi, nan nivo mastè nan syans politik. Tèm n ap pale de li jodi a se nasyon yo ak relasyon entè-etnik, relasyon ak istwa ak tradisyon. Nasyon yo devlope fòmasyon etnik ki leve sou baz yon kominote kiltirèl, ekonomik, lengwistik, teritoryal ak sosyo-sikolojik. Faktè prensipal ki defini yon nasyon se tèritwa komen, lang, lavi ekonomik, mantalite ak idantite nasyonal la. Gen kèk fwa, lè idantite nasyonal la vin fòm radikal, li vin nasyonalis. Konsèp nasyon ak nasyonalis dwe separe estrikteman. Idantite nasyonal enpòtan pou prezèvasyon valè nasyonal, tradisyon ak koutim. Nasyonalis pa sèlman preche valè nasyonal yo, men tou li ankouraje enstalasyon fòse yo nan lòt pèp yo. Nasyonalis ka pran yon fòm radikal, chovinism. Sans nan lide machinis manti nan opozisyon, louvri nan enterè yo nan pwòp gwoup etnik, yon nan ankouraje rayi nasyonal ak eseye fizikman detwi reprezantan ki nan yon nasyonalite etranje. Rezon ki fè nasyonalis yo souvan opresyon enterè yon nasyon patikilye nan tan lontan. Yon egzanp frape se Almay fachis. Apre Premye Gè Mondyal la, Almay te kenbe pozisyon yon eta oprime nan mond lan. Sa a te vin rezon ki fè yo pou aparisyon nan fòs radikal nasyonal sosyalis nan eta a. Faktè sa yo enfliyanse ensidan an nan konfli entè-etnik, konfli teritoryal, tansyon istorik ant pèp endividyèl, diskriminasyon kont minorite pa nasyon dominan nan eta a. Dezi a nan pèp la yo kreye pwòp eta yo. Lè w ap rezoud konfli entè-etnik, youn dwe gide pa prensip demokratik modèn. Esklizyon nan kontrent ak vyolans, rechèch pou kondisyone mityèlman benefisye konsyans de valè a nan dwa moun ak yon volonte nan dyalòg. Rejè a nan sot pase istorik la nan moun li yo nan tradisyon syèk fin vye granmoun li yo ak koutim, mennen nan lanmò pwogresif nan nasyon an nan bès kiltirèl yo. Nan mond modèn nan, kontinite kiltirèl nasyonal la ap travèse yon kriz byen fon. Travay prensipal la nan edike chak jenerasyon yo ta dwe entwodui li nan valè istorik, kiltirèl ak espirityèl ak ideyal.